Hello guys, jodi a mwen vin montre nou kòman pou nou prepare yon ti bannann ze byen fasil e byen rapid. La nou wè m ap lave sa mwen pral mete lan ze yo, engredyan yo, m ap koupe zonyon. Mwen gen lan kaswòl ki lan men m lan pwavwon vè avèk tomat. M ap dekoupe yo. Teknikman, tou sa ta dwe fèt sou yon planch de travay. Men lè ou gen yon restoran w ap jere, ou gen anpil kliyan k ap mande kòmand, gen kèk liks ou pa genyen vrèman. Moun k ap travay lan kwizin ap konprann sa m ap di yo a. Ou oblije, ou toujou prese, ou toujou sou derapaj, ou pa vrèman gen tan. Tout sa w ap fè, se kote w kanpe a, se la w fè l. La, nou kapab wè, m ap dekoupe zonyon an byen vit. Epi, pou m al sèvi kliyan m yo. Men mwen te di, prese pa prese, ban m kouri fè ti videyo a pou nou, paske gen moun ki kapab bezwen aprann, pa janm twouve anyen twòp pou fè yon moun aprann, paske pandan ouvèti restoran m lan, yon bagay mwen te kab fè byen fasil pou kont mwen, sa te fè m oblije al peye yon pwofesyonèl ki pou te ede m pandan ke mwen te kapab fè l pou kont mwen. Mwen chèche sou YouTube, èske mwen te kapab jwenn yon videyo ki pou ede m, mwen pa t jwenn alafen. Mwen te oblije kontakte yon pwofesyonèl. Fè ke m p ap janm twouve anyen twò gwo, anyen twò gran pou mwen pote pou nou. Pe enpòt sa l ye a, se yon bannann m ap bouyi, se yon bannann m ap kale, m ap toujou fè an sòt ke m pote l pou nou, paske ou menm ou gen dwa konnen l, lòt la gen dwa konnen l, men li menm li gen dwa pa konnen l. Ok, li gen dwa gen difikilte pou li fè l. La, m ap dekoupe pwavwon vè yo. Nou prale. Epi n ap dekoupe yo an peti mòso. Gen moun ki gen dwa kite yo long jan yo ye a, men m pa t deside kite l twò long. La n ap dekoupe. Lè nou fin dekoupe tout bagay yo, nou dekoupe hotdog, nou kase ze yo. Sa n ap eseye retire jèm nan ladan l aprè. Wè, la nou fin kase ze. Nou pral ajoute yon ti kal magi. Se pa yon grenn magi non, yon ti kal, yon ti pwent. Epi nou pral mete yon ti sèl. M pa konn si m te montre l nan videyo a, men n ap mete yon ti sèl pou li kapab gen bon ti gou. Paske yon ze ke ou pral manje avèk bannann, ou vle pou l genyen bon ti gou, bon ti sèl. M pa di sale non, bon ti sèl. La n ap bat li, n ap bat tout ansanm. La se chodyè nou ki gentan sou fou an. Nou pral mete lwil epi pou nou vide ze ladan. Tèlman santi bon, oh my God! Mwen renmen fè ze avèk pwavwon, avèk zonyon, paske yo vrèman ba l yon bon sant e yon bon gou. Ou menm ki poko fè ze konsa, mwen konseye w ale eseye fè yon ti ze konsa, mwen garanti w ke ou p ap regrèt. Vu ke ze a te vrèman anpil lan chodyè an, la m ap vire l, menm vire m pa t kapab vire l, paske l ap koule. Men nou te fè an sòt ke nou te vire l kanmenm. Men li te vrèman likid lan chodyè a akoz li te anpil. Bon, pandan n ap pran tan nou pou nou gade ti videyo a, pa bliye, ou menm ki Kanada, ou menm ki Monreyal, ki ta renmen pase vizite nou lan restoran Magacha Finya, sou 18, lan 1828 rue Bélanger, ou kapab kontakte nou tou pou tout enfòmasyon, lan 438 226 7754. Pa bliye, nou gen kokiyòl, nou genyen kònè, nou genyen très royal, epi nou genyen bon pla ayisyen, griyo, bannann, nou genyen diri dyondyon, diri pwa wouj, tout sa w ap gen bezwen, ou kapab kontakte nou. La, n ap netwaye bannann nan pou nou al mete lan asyèt pou n al sèvi kliyan. Si nou kapab gade avan, Mwen t ap lave leti avèk tomat pou mwen mete arebò manje a. La se la m ap mete tomat yo, m ap mete leti an, epi men bèl pla m pral pote bay kliyan. Mèsi tout moun.